Hello guys! Bonjour, bonsoir, sa va depan de nan lè ke wap gade videyo sa. Pa bliye ou sou chanèl Daphne. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou ou. So m pa konnen de kisa videyo sa pral pale. Sof ke jodi a se anivèsè m, so Happy birthday! M anvi fè yon ti videyo pou nou. Ok guys, so m pa konnen, m pral soti. M poko konnen egzakteman ki kote m prale paske se y ap soti ansanm avè m, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Ok, rete, rete, rete branche ansanm avè m. Ok guys, so m rantre. Ki lè l ye la kounye a la? M gade li 3 zè. 3 zè? Yeah. Li 3 zè di maten, so kounye a m parèt la. Epi m pa gen dòmi nan zye m toujou. Kounye a m di, ban m fè yon ti videyo pou nou. M pral, anfèt, avan ke m dòmi, avan ke m pral fè videyo pou m ba nou, kòmsi premye eksperyans mwen ke lè m t ap dòmi avèk gason. Un morenito! Un negrito! Oye, mami. Li sanble ak yon moun ki boracha, li sanble Oh, no te borracha, mi amor. Tèlman l bwè. Ay, no, coño. Ok. Videyo a, so, m pral pale ke premye eksperyans mwen ke lè m t ap dòmi ansanm avèk gason. So, m pral plase kamera a, m pa konnen, lè m fin m ap wè. Ok, so, m met kamera yon kote. Oh. You prevent me from. Ok, m pral pale w premye eksperyans mwen lè m t ap dòmi ak gason. So, m pa konn kòman sa, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen, m pa konn kòman, m pa konn kòman m kòmanse. Ok, m pral kòmanse pa le kòmansman. On commence toujours par le commencement. Ok. M sonje premye eksperyans mwen lè m t ap dòmi avèk gason. Kòman m te ka pale sa? Pale kreyòl, pale kreyòl. Premye eksperyans mwen ke m te fè l, m sonje ke alepòk m t ap fè, alepòk m te gentan fin fè filo. Yo voy a buscar el vino. Ahan. Gracias. M te gentan fin fè filo lè ke m t ap fè premye eksperyans mwen dòmi avèk gason. Ok, ban m eksplike nou bagay la byen. M sonje alepòk ke, talè. M sonje alepòk ke m te gen mennaj mwen ke nou te renmen, nou te vrèman renmen. Epi, m te gentan fin fè filo, m ta pral nan pre, egzakteman, m ta pral nan prefak. Nou konnen Ayiti, depi yon timoun fin fè filo, fò li al nan prefak pou l prepare konkou, bagay, sitou lè w prale nan inivèsite medsin, nou konn sa. Kounye a la, men m toujou gen anpil zanmi toujou ap esplike ke lè yo premye eksperyans yo, kòman yo fè, lè yo t ap dòmi ak gason, sesi, sela, sela, mwen m bezwen fè eksperyans tou. Epi, mennaj mwen te rete Okap. Epi, m bezwen al Okap, kounye a m di m pral konpoze Okap. Nou konnen inivèsite ki Okap la. M di m pral konpoze Okap. Epi m di moun lakay mwen ke m pral konpoze Okap, men pou m al konpoze fò m al enskri nan inivèsite a. Fòk m al enskri. Kounye a la, m prepare m pou m ale enskri. Kounye a, men m gen moun Okap. M di papa m konsa ke m p ap desann kay tonton m lè m gen Okap la. Kounye a la, poukisa ke m di l sa? Poukisa m bay papa m bout manti sa timoun? Se paske si m desann kay tonton m nan, tonton m p ap kite m soti pou m dòmi deyò. E si m di papa m m ap desann kay tonton m, lè m rive Okap l ap rele pou l mande èske m rive, bagay, twòp literati. E m pa di tonton m si m ap vini tou. Paske si m di tonton m m ap vini, l ap vle pou m desann lakay li. E menm lè m ta kove pou m pa desann lakay li, l ap vle konn kote m desann nan, kay ki moun, sesi, sela, selòt. Bon, m pa nan tout bagay sa yo, ok? Sof ke m di papa m m te yon gwoup etidyan k ap prepare konkou, m ka prepare konkou avèk timoun yo pou m ka etidye, paske m te tou di ke se m ap tou rete Okap pou m ka ale konpoze. Se te koze a sa. Vrèman vre, m ale. Men m gen yon zanmi m, nou alèz anpil, nou byen anpil. So, m fè l ap kouvri pou mwen, pou l di m tout sa k ap pase, kòman bagay yo ye, kisa l tande, pou l di m èske moun lakay mwen gen yon sispèk pou m vini. Nou konnen. Ouais, truc de fille. Ya, truc de fille. Kounye a la, mwen ale. So, m al Okap. Lè m rive, m wè ti mennaj la. M desann lakay li, bagay, pa twò gran choz non. Lè m rive, m wè l, m trè kontan. So, nan moman an, m pa bezwen konn kòman m pral pase nwit lan. M sèlman ap disfrite chak segond. Kòmsi, kòman, m sèlman ap pwofite chak segond ki genyen, chak segond ki genyen nan moman an, lè sa. Nou soti, nou bo, bagay, sesi sela, fè lanmou, nou konn sa yo, bagay. Apre sa, de la soirée timoun, pou m dòmi. Te gon tonnè ki te ka fè m dòmi. Ki mwen menm, mwen ba nou blag. Lè de la sware vè 9 è, li soti l al achte. Lè li soti l al achte, li kite m lakay la poukont mwen. M gentan kouri antre nan douch, makiye timoun. Sa se m pral dòmi m makiye. Ou se nan bal ou te pral. M pral dòmi m makiye. Kounye a la timoun m makiye. Lè m fini, lè l vini, m pa vle manje. Apre sa nou kouche pou nou dòmi. Ti gason ap dòmi. Lè l konnen m ap dòmi, timoun m pase tout nwit lan blanch pa m pa janm fèmen je m. Epi tanzantan m al nan douch la pou m al gade m wè si makiyaj mwen toujou la. Tanzantan ou menm, m soti m al nan douch la m al gade, m al verifye mekòp mwen, m al verifye, pase ti poud pou figi a ka toujou ret fresh. Lè m leve nan demen maten, m tankou se moun kòmsi ki te soti oubyen m pa konnen ki pral nan yon fyesta timoun. Makiyaj mwen toujou rete jan, wi, ki pral nan yon fèt. Makiyaj mwen rete menm jan, kòmsi anyen pa chanje. M kouche, epi ou konn wè lè la bèl o bwa dòmi ap dòmi pou kouche a, se mwen m ap bay son, m ap bay imaj. Men kòman m dòmi sou kabann nan, se konsa. Epi ti makiyaj mwen byen fèt konsa. Kòmsi m pa vle l wè. M pa vle l wè si m dòmi lèd. M pa vle l wè ke si lè m ap dòmi m voye pye m yon bò, m pa konnen. M pa vle l wè bagay sa yo. Kounye a la timoun, m pa janm dòmi pou nwit la. M fè yon nwit blanch nan demen maten m leve m fèb. M tèlman fèb, paske ou konnen, m pa dòmi. M pa dòmi vrèman. M kouche, m pa dòmi. Epi dòmi tou pa nan zye m tou. M pa konnen sa, kòmsi se pa eksprè m fè m pa dòmi non. Sa vin nan mwen tou natirèlman. Ou konn se premye eksperyans, m gen mantalite timoun, bagay sa yo, nou konnen. Kòmsi tou natirèlman dòmi tou pa nan je m. Paske m wè m pa konnen sa k pase, dòmi pa nan je m. Nan demen maten, nan demen maten, lè l leve, li wè m kòmsi tankou se yon moun ki pa t janm dòmi, m toujou menm jan an, bèl tifi. Apre sa, li leve, l al travay. Kounye a se lè l al travay, m fèmen ti pòt mwen. M tonbe dòmi, m pase yon jounen san manje tèlman m ap dòmi paske m pa t dòmi dan la sware vrèman. Epi se lè sa m ap dòmi. So, se konsa m fè premye ti eksperyans dòmi. M pa t dòmi, m te vin dòmi mwen menm, se mwen ki te anj gadyen, m t ap veye li menm k ap dòmi. Oblije. M te veye li menm ki t ap dòmi paske m pa t janm dòmi vre, paske m t ap plede gade, m pa janm dòmi, m te anj gadyen. Se te konsa m te fè premye ti eksperyans mwen dòmi avèk ti gason. Mwen lè m rive, lè papa m ap rele m, m di papa m avèk timoun yo, m la, m ap travay. M ap travay mwen cheri. M ap travay. Men m pa janm di tonton m se okap paske li pa bezwen konnen si m la. Talè talè ou la l bezwen wè m, bezwen konn kote m ye. Tout literati bagay. Se konsa m te pase. Sa fè tifi ou wè la, tifi. Tifi. Ti a, tchè manman w koupe tchè. Mwen m lè l ban mwen manti, m kite l ban m manti a. M ap jis fè l konprann ke e mwen ki kite l fè sa l fè men pa paske l pase sou mwen pou sa. So, pa bliye ou te sou chanèl Daphné. Pa bliye pou abòne avèk chanèl la. Si w te renmen videyo a, ba li yon like. So, envite zanmi w, fanmi w sou chanèl la. Epi m ap tou pwofite di nou ke mwen renmen nou anpil. E mwen di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl mwen an. Mwen mèsye nou anpil ke san nou menm ke chanèl mwen pap grandi. Mwen mèsye nou anpil au fond du cœur. Mwen mèsye chak grenn moun ki sou chanèl mwen an, chak grenn moun ki kòmante. E si w te renmen videyo a, yon like. Si w gon bagay ou anvi di m, kite yon kòmantè pou mwen vin di m sa w panse de ti eksperyans lan. Èske eksperyans lan byen pase? Hola, hola. Ok, jodi a se birthday girl sa. Jodi a se fèt li. So, nou gen yon nwit loka nan men nou la. Yon nwit blanch. So, depi si nou gen klas, nou sipoze al nan klas. Bon, anfèt, mwen menm m pral nan klas a 7 è di maten. Mwen menm m gen klas a 1 è de lapremidi. So, li se yon moun ki lib. M gen tout ti tan pou m fon ti dòmi la. Li gen tout tan pou l dòmi. Bon, depi si nou fin nan klas la, mwen m pral bave. Paske m pa t ap ka kite l pase fèt lan pou kont li. Paske nou ka si pa gen pesonn isi a. So, timoun yo gentan, nou gen kèk zanmi ki te soti, wi, byen antandi. Yo gentan ale. Ale. Yo pa nan fè nay avè nou, men nou menm. Nou menm nou ka fè nay la. De lokita. Yeah, siempre. Yeah, so, e pa bliye like video li an, epi kite yon comment pou li si nou vle li chanje yon bagay oubyen amelyore quelque chose, nou konprann. So, kite comment lan pou li, epi ti like lan, toujou ba li l. Nou renmen nou. Mwah. Anpil.